anpil bagay yo ka fè. Gen fatra k ka resikle, gen fatra k ka fè konpòs, gen fatra ki ka menm patisipe nan bay kouran an tèm denèji elektrik. M panse ke si n ap panse peyi jodi a, se pou sa k ban n pwoblèm lan, li tounen yon posiblite pou n ka fè peyi a devlope. Swa nan itilize l pou n fè konpòs nan kesyon agrikilti, nan kesyon moun k ap travay latè, swa pou nou fè enèji elektrik avè l, swa pou nou resikle l pou nou revann sa k ka revann yo. Pozisyon sa pa chanje paske se tristeman m ap tande majistra yo k ap di 70 pousan bidjè Kap Ayisyen envesti nan ranmase fatra. E tandike yo pa sispann joure yo. Èske nou klè? Jodi a, avèk pwojè sila, meri a pral respire paske l ap gon meyè prizanchaj de kesyon fatra nan vil Kap Ayisyen, nan vil de katye Moren e nan vil de Limonad. Mwen panse ke jodi a kòm otorite ki nan tèt delegasyon an ki gen obligasyon pou kowòdine avèk tout enstitisyon leta ki gen nan depatman an, keseswa sèvis dekonsantre yo, keseswa kolektivite yo, nou gen pou devwa pou n kowòdine aksyon yo. M ap di nou klè, pwojè sa p ap ka tounen yon reyalite si nou menm nan kolektivite a nou pa met men, nou pa kontinye akonpanye yo. Y ap bezwen prezans nou konstamman. Paske, tradisyonèlman, depi n fin fè inogirasyon an jodi a, nou poze premyè pyè la, nou tout gen tandans pou n bliye pwojè a nan men firm lan. Se pa sa pou reyalite a ye. Se pou kazèk la aktif, asèk yo, delege de vil yo, majistra kominal Limonad, katye Moren, Kap Ayisyen, pou lè gon reta pou n jwenn eksplikasyon e pou pèmèt aske nou enfòme popilasyon an a tan. Se konsa n ap reyalize pwojè a, n ap benefisye pwojè a lòske chak otorite san distenksyon jwe wòl yo, jwe patisyon yo. Mwen panse ke mwen pa pral fè apoloji pou komin de Limonad. M pa gen dwa sa paske nou gen majistra pa nou. Men pandan pwojè a vin fèt Limonad, fòk pwojè a fèt byen. M pa teknisyen, men m fè kèk rechèch avan m vin pran lapawòl. Paske fòk fatra a kouvri lè l nan sit la. Si l pa kouvri, l ap polye anviwònman an e sa pral atake lasante. Èske nou klè? Sa vle di kisa? Fòk kazèk la toujou pase rann vizit, paske l pi pre pwojè a, pou l enfòme ensesamman majistra yo e pou majistra yo kapab mete tèt yo ansanm pou yo konnen kisa y ap rekòmande, kisa y ap fè rapidman. Paske pandan n ap bat pou vil yo pwòp, men nou pa vle pèdi moun tou. E pa vre? E moun ki gen jaden ozanviwon yo tou, nou pa bezwen, nou pa vle pèdi yo. Moun ki gade yo tou, nou pa bezwen e pou yo fè defisi. Majistra sot ensiste sou moun k ap entegre nan kad travay la. Mwen di se vre ke fòk nou pran tout moun tout kote, toupatou, men fòk moun toupatou gen konpetans ki rekòmande a. Èske nou klè? Nou pa gen dwa, san konpetans, n ap chèche travay. E moun ki pa gen konpetans poko an mezi pou l jwenn travay, paske moun k ap chèche travay se yon moun ki gen yon kalifikasyon ki est actif à la recherche du travail. Sa vle di, kèlkeswa otorite a k ap fè yon demann, toujou evalye moun w ap mande pou li a, èske gen konpetans pou l fè sa ou anvi bay fè a. Lòt bagay, m ap mande ekip la pou li alekout de otorite yo. Firm ki gen nan kominote yo, ki gen kapasite reyèl, ba yo priyorite pou nou. Paske lajan sa pa kab vin brase limonad, epi moun ki gen fim ki ka fè travay la limonad, se asistan, se asiste y a pral asiste. Mwen menm kòm delege, mwen mande ofisyèlman, omwen, fòk gon fim ki soti limonad ki entegre pwojè a, men ki gen tout resous ak kapasite pou. M ap fini pou m di chaken de nou, qui que vous soyez, où que vous soyez,